N ap di yon gran bonswa a tout entènot nou yo k ap gade nou aktyèlman la sou Corvée TV. Kòm nou konnen l deja chak jou nan lè sa a, se Rik Analiz. Jodi a se yon plezi pou n gen avèk nou 2 gwo potorik gason, 2 Ayisyen ki fòme tèt yo pou travay e pou chanjman lajenès ayisyèn. Se pou sa ke nou menm, n envite w jodi a sou plato Rik Analiz, paske jan n toujou di l lan, Rik Analiz pour la jeunesse haïtienne. Se deja yon gran plezi, rete avèk nou, epi nou pral gen chans wè vizaj 2 moun sa yo. Si nou pat gen yon ti kafe nan men nou, al chèche yon ti kafe, paske pral gen konesans, pral gen bagay ki pral pale sou Rik Analiz. Emmanuel, bonsoir mon ami. Bonswa Rick, sa kap fèt? Tout bagay anfòm? Ebyen son plèzi pou m sou plato a isi an la avèk Rick Analyse pou nou kòmante nouvèl reyalite global yo e gade tou fenomèn global e sitou an Ayiti fenomèn sosyal yo. Emmanuel, e mwen menm espesyalman se toujou yon plezi pou m sou menm plato avè w, men jodi a plezi a pli gran toujou paske se mwen menm ki pral ba w, ki pral entèvyouve w. Ebyen, yon gran mèsi, mwen menm tou se yon plezi chak fwa nou rankontre paske deja gon koneksyon imedyatman nou rive isi nan inivèsite an, nou toujou rankontre. E jodi an se pral yon lòt bagay piske se jodi an se lòt fwa yo se konn blag. Hein, jodi an m panse se yon lòt bagay piske kanmenm se de apwòch akademik pou n gade fenomèn yo kòman yo ye. Emmanuel èske w ka pale, di moun k ap gade w nan moman yo la sou paj Corvée TV an, e kiyès ou ye? Pale nou un peu plus de ou menm. Bon, m ap di w m pa anpil bagay non. Alò se yon plezantri. M se Emmanuel, wè, m sòti nan Nò, wè, mwen fòme an sosyoloji epi tou mwen fòme an syans politik. Nan moman yo la m ap fè yon mastè nan nivo devlòpman epi politik piblik. Mwen tou nan yon metriz, alò kòm elèv espesyal nan yon metriz nan sa ki gen rapò avèk jeyopolitik oubyen relasyon entènasyonal, ki se entegrasyon latin, entegrasyon kontanporèn latino-amerikèn. Wè. Anplis, bon, m se yon moun ki fòme nan sa ki gen rapò avèk la pensée critique. Deja, m se yon ansyen etidyan de la faculté d'ethnologie, donk m panse sa di yon bagay, hein, sa di yon bagay. E mwen gen anpil chan epistemolojik kritik ke mwen itilize pou mwen fè analiz mwen, wè. E depi kòmanse nan sa ki gen rapò avèk panafrikanism, wè, e filozofi ayisyèn ki baze sou vodou jodi an, k ap, ki gon revalorizasyon nan inivèsite kote n ap etidye, ki se UNILA, wè. E mwen itilize de lòt kategori sosyal tou ki trè kritik, ki se la dekolonyalite. M panse nou menm n ap etidye nan inivèsite a, dekolonyalite di anpil bagay. Mwen itilize tou de lòt kategori teyorik ki trè kritik ankò, ki se teyori de la depandans. Sa ankò raple yon lòt bagay. E mwen itilize de lòt kategori teyorik, bon, anndan sosyoloji ki lye espesifikman a rejyon. Bon, mwen fè de lòt lèkti, wè, nan teyori de la modènite, teyori de pòs-modènite. Bon, la se plis detay. Dakò Emmanuel, m kwè ke n ap gen plis posibilite pou n pran yon ti kras nan pil konesans k anndan tèt mesye sa nou wè k sot pale la. E men kounye a se moman pou n prezante dezyèm envite de marque ke n genyen, se yon gran ekonomis, yon nèg ki fè pale de li e nou pral gen chans e prezante l pou ou menm ki se pasyone Rick Analyse, ki kwè nan travay ke Rick Analyse ap fè a, ki kwè ou menm se jèn, ou gen Se obligasyon pou konnen reyalite mondyal la. Bonswa Stepha, se kijan w ye? Bonswa Wapdi, bonswa avèk le grand Emmanuel hein, paske m trè etone pa rapò ak pwofil ou, men felisitasyon mon frè. On plezi. E bonswa avèk tout entènot e emisyon Rick Analyse yo, kòm Wapdi se yon gran plezi pou mwen pou m kapab pati nan ansanm avèk nou. Stepha Pierre, se konsa non konplè a ye. Èske w ka di nou on ti peu plis kiyès ou ye? Bon, kòm ou di l deja, mwen se Stepha Pierre, lisansye an syans ekonomi a l'Université Fédérale pour l'Intégration de l'Amérique Latine, epi mwen gen yon fòmasyon tou an dwa imen an Inivèsite Vigo nan peyi Espay. An rezime, se sa Stepha. Bon, deja, se yon plezi, e touswit, pou n pa pèdi tan, paske m deja konnen entènot mwen yo vrèman kòmsi avèk de boul zye yo kale konsa, y ap tann bagay, ebyen nou pral ba yo bagay. Ebyen, m panse yon ti kòmantè tou piti, anpil fwa Ayisyen pa vle bay tout pwofil. Potorik sa, se yon poliglòt, paske jeneralman, kòman w ta fè, donk, nan yon inivèsite ki gen bileng, ou pa pale espanyòl, ou pa domine, metrize pòtigè, e menm de lòt lang. Bon, a vrè di, nou pale 6 lang. Nou pale 6 lang. E mwen menm, se nan nivo sa a, mwen te menm rive kòm pwofesè ditalyen, paske mwen aprann italyen nan yon enstiti italyen, nan nivo C1, sètadi yon nivo avanse, e ke mwen te rive ap ansenye italyen nan inivèsite sa a, men pa kòm pwofesè dinivèsite, men plito yon pwojè dekstansyon, sètadi yon pwojè ki gade kominote a epi moun ki deyò kominote a tou, pou aprann italyen. E san konte espanyòl ke mwen metrize, epi langlè tou, sètènman. Men jodi an la, mwen nan setyèm lang mwen avèk yon alman, men nan nivo A2, sètadi yon nivo trè elemantè. Pafè, pafè, enteresan. Dakò, se yon plezi, m panse ke nou deja wè pwofil envite nou yo, e se sèl sou, sèlman sou Rick Analyse ke n ap jwenn jan de kad sa yo nan sosyete a. Konprann? E premyè, n ap pati avèk premye kesyon, Emmanuel, èske w pare? M pare wi la, n al wi. Nou konnen ou menm se yon moun ki toujou gen dè kritik sitou o nivo mondyal, dè rapwòch mondyal pou nou rive ladan l nan nasyonal, fè dè konparezon mondyal a nasyonal, an palan d'Ayiti. E nou konnen nan moman la, n ap viv nan yon moman ki trè frajil, an se ki a wè avèk kowonaviris. Èske premye kesyon m pou ou menm se politikman palan, Emmanuel, kijan w konprann nouvo kowonaviris lan nan yon òd mondyal pa yon konparezon Amerik Latin nan? Bon, premyèman, kowonaviris li parèt kòm yon pandemi e ki pral chanje mòd dabi konpòtemantal endividi a, pa sèlman Lachin kote l pran nesans, men de tout rejyon an. De kowonaviris an Chin, politikman kisa n ka abstrè nan nivo politik piblik Lachin, se sa nou ka reflèks sa ki genyen nan jan yo genyen nan mòd de jesyon epidemi an, ou pral jwenn premyèman se mezi ki pral pran yo e pou redui l jodi an li a zewo. Premyèman ou ka konstate se idantifikasyon de viris lan apati de tès, premyèman. Dezyèmman, imedyatman moun nan li gen tès pozitif lan, ou wè mezi ki pral pran se mete l an karantèn. E aprè sa, ou pral wè mobilizasyon de sa ou rele lendistri farmasetik de la Chine, ke se swa pou travay pou gade konpozant jenetik viris lan, men dezyèmman tou, jwenn yon medikaman pou diminye efè li. Mentnan, dezyèm apwòch m panse kowonaviris lan, se trajèktwa li. Li sòti de Lazi, li pral lage li an Ewòp, jodi an, ki konstitiye kòm episant maladi an, wè, e ke se swa nan nivo mò li koze oubyen nan nivo de ka enfekte oubyen de ka konfime, sa a tou, li pa pral sèlman rete nan nivo yon senp maladi ki pral bay pwoblèm nan nivo endistri farmasetik ewopeyèn ki poko jwenn yon medikaman ki diferan de Lachin. Paske w ap gade de lè li parèt an Chin pa rapò a kounye a, ou pral wè lè w konpare chif yo de Litali a Lèspay, yo simonte Lachin. Men sa ki enpòtan tou, ou pral wè li koze de chit nan bous de valè yo, sètadi li kèlke pa anpire yon sitiyasyon ke w te genyen nan pwodiksyon lè w ap konprann sa k rele fenomèn sistèm mond, men sitou nan kesyon de pwodiktivite. Li sèlman anpire paske ou te gen yon pwoblèm de pwodiktivite nan sistèm mond lan, ki se rapò de pwodiksyon nan sistèm kapitalis la. Sa a pral fè, donk, lè w ap vin gade kòman rapò sosyal travayè la, se pa sèlman an Amerik Latin, men kèlke pa li vin konstitiye kòm yon reyalite global, wè. Li deja travayè a ki te prekarize, ki viv sèlman de salè li, premyèman w ap wè li se yon byen, tankou nenpòt byen nan mache de travay la, yon byen, yon pwodui. E mentnan gon grenn fason pou li siviv se vann tèt li ankò. Sètadi la w ap gade nan rapò de pwodiksyon de ke nou genyen an, ki se sistèm kapitalis lan. Donk, sijè a, ki se pwoletè a la, li se on pwodui e ke fòk li vann tèt li. Isi o Brezil, ou ka konstate l, pa egzanp, kisa sa koze. Yo mande kesyon karantèn, men ou pral konstate ke lè moun nan li pa konfòme l a karantèn nan, paske se sa, de sa sèlman li viv. Pa konsekan, ou pral wè travay, li enkòpore travay, li natiralize l, li vin tounen kòm yon abi konpòtemantal. E lè w ap gade l nan sa ki gen rapò avèk modènite, donk, vil la, espas iben an, li s on espas ki ajite. Lendividi tou, li natiralize sa a kòm yon abi konpòtemantal. Se an menm tan l ap travay, an menm tan li sou Facebook, oubyen l ap gad foto, oubyen li an kominikasyon avèk moun ki pwòch li, an menm tan li nan WhatsApp. Sètadi li gen yon vi ki trè ajite. E ou pral wè gen apwòch ki di lendividi li devni yon èt ipèraktif. Donk, la, lè w gade la, li gen difikilte pou li adapte l a mòd de vi sa ke kowonaviris pral jenere. Nan kowonaviris tou, nou ka konstate sa w rele yon sòt dinefikasite nan enfòmasyon. Sètadi pandan menm maladi an li an Chin, ou pa t jwenn sa k rele yon kanpay de mobilizasyon atravè ministè de sante yo, ke se swa ou pran l nan nivo Itali, ke se swa ou pran l isi o Brezil. De la, ou pral jwenn, nou te pale de, se sa ki pral eksplike trajèktwa osi rapid maladi an. Men lòt apwòch tou pou nou fè pa rapò a kowonaviris lan, ou kab gade tou sa k rele rapò de kolonyalite ki genyen nan maladi an. Mentnan, rapò de kolonyalite sa a, li lye a fenomèn global ki se sistèm mond, kote ke sijè kolonize a, li toujou tann a repwodui patwon sijè modèn nan, ki li konsidere kòm yon sijè devlope. E mentnan lè w gade sa, ou pral gade analiz, oubyen pa menm analiz, kòman prezidan brezilyen an kòman ap konpòte l. Lè li mande donk pou moun yo retounen o travay, li pral di w ke Donald Trump ki se prezidan ameriken an, mande pou moun yo retounen o travay. Mentnan sa ou kap gade se ke poukisa donk li pran Donald Trump kòm referans? Èske sijè sa se yon sijè epistemik, an tèm de yon sijè de konesans? Oubyen jisteman pou paske li nan nò? Donk la, fenomèn w ap gade la, se lè w ap gade l apati de la dekolonyalite, ki se kategori teyorik nou menm nou itilize pou nou konprann nouvèl reyalite sa yo an. Sètadi ke sijè latino-ameriken an, lefèt ke di, se fenomèn ki lye a sistèm mond lan, a yon ansanm distwa ki se fenomèn de la kolonizasyon, li toujou eseye goute modènite. Sètadi pou l okipe menm plas avèk sijè sa ke l konsidere kòm yon sijè modèn. Donk, valè sijè sa genyen, pratikman li konsidere l kòm yon sijè inivèsèl, kòm yon figi inivèsèl, li estime ke fòk li pataje sa kòm privilèj. Pa konsekan, ou wè yon rapò de kolonyalite. Donk, lè n di kolonyalite, se de fòm de nati yerachik. Ke se swa nan nivo epistemik, sètadi nan nivo de konesans, ke se swa nan nivo ekonomik, ke se swa nan nivo politik. Sètadi tèl modèl ke sijè sa a genyen kòm yon sijè modèn, sijè devlope, il fo ke nou genyen mòd de vi sa lakay nou. Donk se sa mwen fè kòm analiz. Men lòt apwòch tou mwen fè pa rapò a deklarasyon de prezidan brezilyen an, se ke ou gon w risk Brezil, bon, s on analiz sonb, men lè ou konsidere tèl deklarasyon pou anpeche sa k rele karantèn pou moun yo retounen o travay, donk Brezil gen posiblite pou l tounen episant de lepidemi. De rezon ka eksplike sa. Premyèman, se paske donk ou genyen, w ap konsidere varyab popilasyonèl. Lè ou nan yon popilasyon li elve a plis pase 200 milyon dabitan, donk ou gen risk majè de konsoma, de pwopagasyon de viris lan, vu ke ou pral genyen plis kapasite daglomerasyon, sètadi plis gwoup. E se la mentnan ou jwenn pwopagasyon viris lan. Men dezyèm bagay tou, se paske tèritwa Brezil lan, li plis pase 10 milyon kilomèt kare. Sètadi la, lè ou konsidere Amerik Latin, deja tout rejyon nèt, de Meksik jis pou ale nan Patagoni, Arjantin, de Arjantin pou al pran tout Karayib lan rive Ayiti, Nou evalye a plis pase 500 milyon dabitan. Donk Brezil pou kò l li gen plis pase 200 milyon. La a ou gen Brezil ki konstitiye kòm yon sou kontinan. Men tankou kretyen yo di l pa egzanp, Dieu soit loué ou nan yon peyi federalist. Sètadi kote ke prezidan an se pa leta santral ki deside, men se lèzeta. Men si ou te genyen yon peyi santralis nan nivo Paragwe, nan nivo Ayiti, kote ke prezidan li ta pral konpòte l kòm yon sipè prezidan, pa konsekan li te gen plen pouvwa, ou te ka genyen, jis ou te ka genyen yon Brezil ki transfòme l nan rejyon an kòm episant de kowonaviris lan. Men jiske la pa rapò a konfli politik ki egziste ant prezidan e lè gouvènè dè zeta, ou toujou genyen risk sa pou genyen Brezil ki transfòme l kòm yon episant de lepidemi. Dakò Emmanuel, nou tande bagay yo e nou aprann anpil bagay. Kounye a n ap gen avèk nou kòlèg Stéphane, nou konnen ki se ekonomis. Kesyon m nan pral gen plis pou wè avèk ekonomi. Kòlèg Stéphane, se kijan ou konprann kowonaviris lan nan ekonomi ayisyèn nan? Bon, e premyèman Roldy, fò n konprann ke Ayiti se yon peyi kapitalis trè depandan e vilnerab osi. Poukisa ke m di Ayiti se yon peyi kapitalis trè depandan e vilnerab? Se paske sou 100 pou 100 dè pwodui ke popilasyon ayisyèn nan ap sèvi, 80 pou 100 ladan yo soti aletranje. Ebyen, vilnerabilite sa, li pwale menm o nivo de balans komèsyal nou tou. Paske lè w ap gade pou wè rapò komès Ayiti avèk lòt peyi, diran 4 dènye ane w la, daprè Banque de la République Haïti, ki se BRH, w ap wè ke pwodui ke Ayiti ap ekspòte, li evalye anviwon de 1 milya a 1 milya a 200 milyon dola diran 4 an sa yo la. Men sepandan ou pral wè ke pwodui ke Ayiti ap enpòte li menm, pwodui sa yo evalye diran de 3 milya 500 milyon jiska 4 milya de dola ameriken. Sa vle di kisa pou nou? Sa vle di ke la ou gentan wè yon balans komèsyal negatif ke Ayiti genyen. Ebyen depandan sa tou ou pral wè l menm o nivo de notre budget national. Paske majorite bidjè Ayiti a, li pral depann de leksteryè. Sa k fè mwen eksplike w sa, mwen fè ti rezime sa tou kout pou ou sou ekonomi ayisyèn nan. Se paske mwen vle pou konprann pi mye kòman ke le dosye de covid 19 pral gon enpak otomatik e negatif anndan ekonomi ayisyèn nan. Poukisa? Paske avèk aparisyon de covid 19 nan peyi Lachin, ki pa pran tan pou l te gon pwopagasyon nan tout mond lan d'une forme exponentielle, ebyen sa pral mete yon sòt de chit pa rapò avèk pwodiksyon endistriyèl yo e pwodiksyon agrikòl yo, sa ke n rele pwodui primè yo. Ebyen, sa ki koz chit sa? Se paske otorite peyi sa yo, yo te oblije pran de desizyon pou te jwenn de solisyon pou te kapab kwape viris sa. Ebyen, youn nan desizyon ke yo te pran, yo te fèmen peyi yo sou yo, epi tou yo te ralanti sou pwodiksyon yo. Ralanti sou pwodiksyon sa te vin pa yon obligasyon pou moun pa sot pou al travay. Ebyen, sa k pase kounye a? Ayiti, ki majorite pwodui ke nou ap itilize ki soti aletranje yo, nou pap ka jwenn yo ankò. Poukisa? Ann pran egzanp. N ap pran egzanp Etazini Damerik ki se premyè patenè komèsyal nou sou le plan enpòtasyon dizon. Paske sou 100 pousan pwodui ke nou enpòte, 26 pousan ladan yo, yo soti Etazini. Etazini ki se premye patnè komèsyal nou. Dezyèm patnè komèsyal nou se La Repiblik Dominikèn. 25 pousan sou 100 pousan pwodui ke nou konsème e ke nou ap itilize, 25 pousan ladan yo soti an Repiblik Dominikèn. Sa vle di ke Etazini a 26 pousan, Repiblik Dominikèn a 25 pousan, e twazyèm patnè komèsyal nou ki se Lachin popilè an, ki anviwon a 16 pousan pwodui ke nou ap itilize, ke nou egzakteman. Apre sa, lòt 33 pousan yo, yo pataje antre Lajantin, antre Japon, antre Tirki, antre Laoland tou, antre Pewou, Kolonbi, eksetera, avèk lòt peyi nan an Ewòp la epi avèk nan Amerik Latin nan tou. Ebyen sa vle di kisa? Imedyatman gen kriz sa yo, e pa bliye ke peyi sa yo tou, yo frape di pa rapò a kriz sa yo. Peyi sa yo oblije vin diminye sou pwodiksyon yo. Ebyen, diminye sou pwodiksyon yo, kòm Ayiti se yon peyi kapitalis e trè depandan ke nou di w lan, ebyen, ansanm de pwodui ke nou konn bezwen pou nou kapab itilize de jou le jou, nou vin prive de pwodui sa yo. Ebyen, sa m kapab di w, Roldy epi sosyològ Emmanuel, se ke se pa sa ke m ta swete, men sa ke l ap ye. Paske tout done yo montre sa l ap ye. Dans les jours à venir, Ayiti gen posiblite pou l konnen des moments très difficiles, non sèlman pa rapò avèk Covid 19 ki gentan Ayiti, e pa rapò avèk mank de pwodui ke popilasyon ayisyèn nan pral bezwen. Paske poukisa? Ofèt de pwodui yo, yo vin diminye, epi pral gen yon demann ki trè elve, paske popilasyon ayisyèn nan pral bezwen pwodui pou l kapab itilize. Ebyen sa pral vin fè ke pri pwodui sa pral vin ogmante. Sa ka rive w, ou ka wè ke ou gen kòb nan men w, ou bezwen achte yon bagay an Ayiti ke w pa ka jwenn li. Paske tout pwodiksyon yo, pa rapò avèk patnè nou yo, pwodiksyon sa yo, yo diminye, ebyen sa rann ke Ayiti pral gon vilnerabilite ladan li sou sa ki gen rapò a wè avèk relasyon sosyal yo pa rapò avèk achte e vann. Bon, se sa ke m kapab di w an rezime sou kowonaviris la an Ayiti, enpak negatif ke l gen sou ekonomi peyi a. Mèsi, ekonomis Stefa. E jan n di a, ekonomi an se liy ou, se fòmasyon ou, sètadi w ap konprann bagay yo pi byen pase mwen menm ki yon jounalis, yon etidyan an relasyon entènasyonal. Dezyèm kesyon nou se ap pou ankò politològ Emmanuel. E Emmanuel, kijan w ka wè konpetans près mondyal la an se ki a wè avèk pandemi sa ki prezan nan mond la aktyèlman? E bon, mwen m toujou di l e ke teyori sosyal eksplike l tou, donk laprès li konstitiye kòm yon estrikti. Lè w di estrikti, mentnan ou pral jwenn lendividi li anprizone pa sa laprès ap divilge. S on teyori ki sòti apati de aprè dezyèm gè mondyal, sètadi aprè lèzane 40. Mentnan, apati de tèl pozisyon, ou pral wè laprès, m toujou di l, gen menm sèt awogans pou l pale de li ki katriyèm pouvwa. De la, ou pral wè kòman près la li defini kisa ki nouvèl. Defini kisa ki nouvèl, sètadi se apati de sa l ap pibliye. Donk, ou ka detèmine kisa ki nouvèl e kisa ki pa nouvèl. Donk, li menm etabli yon etik. Li ka di w ke tèl sijè s on sijè, s on aktè politik oubyen yon aktè ekonomik. Pa konsekan, sijè sa a, nan nivo Ayiti pa egzanp, li sèlman bay yon konferans, bon, pa yon konferans alò, nan yon, sa w ta ka di, nan yon seremoni, li pran lapawòl, e ke landemen ou pral obsève pawòl oubyen mo sijè sa a ke près lan jeneralman di, bon, s on sijè, s on aktè ekonomik. Donk, li di w la a ke kisa ki yon aktè enpòtan e kisa ki pa yon aktè enpòtan. E sa, kèlke pa, li lye menm a mòd de pwodiksyon kapitalis lan. Donk, si sijè sa li posede, li s on sijè, li s on sijè enpòtan pou yon vi, lavi nasyonal. Lòt apwòch nou kapab fè ki lye, nouvèl reyalite global yo, lè w ap gade près pa rapò a kovid 19, laprès ta bay enpresyon ke tout bagay tourne autour de nouvo kowonaviris. Donk la, l pral pale w de chute des bourses de valeurs. La, l pral pale w de mank de pwodiktivite. Atravè sa nou rele la pensée critique, donk tout literati maksis lan, li eksplike kòman sistèm lan li fonksyone. Premyèman, avan nouvo kowonaviris lan, te toujou gen yon chit de pwodiksyon. E sa, s on fenomèn ki kòmanse apati dè zane 70, ke w pral remake ke Etazini vini nan yon dekadans an matyè de pwodiktivite. E lè w rive pratikman an 2020, pa t gen de twòp grand prevansyon pa rapò a kwasans Lachin. Wè. Donk, Lòt aspè ki genyen, lè yo pale de chute de production, manque de production pa rapò a sistèm mond lan, e la ankò s on narrative fallacieuse. Paske jodi an la, kisa Facebook ap pwodui? Wè, bon, pa rapò a teyori kritik ki pral gade mòd de pwodiksyon an, e nou pral gade l pou n di ke jodi a ou ta va nan yon faz tranzisyonèl. Sètadi, y ap gade l la kòm yon modèl pòs-kapitalis. Paske ou pa genyen, ou toujou genyen sètènman fabrik, izin alò, k ap fabrike, k ap pwodui. Men imedyatman ou pase a faz sa ki se yon faz tranzisyonèl, ou pral wè sa, ou rantre nan sa k rele entèlijans atifisyèl. Yo pa an chit. Yo pa an chit. Mentnan, si w ale menm apati de teyori de pòs-modènite, sètadi lè w ale anndan Oksidan pou wè kòman l ap gade fenomèn nan, ou pral konstate ke yo pral pale de twazyèm faz de la révolution industrielle. E la yo pral pale de robotik, nimerik e entèlijans atifisyèl. E Etazini pral genyen sa k rele Silicon Valley ki gen rapò avèk GAFA, ki se Google. Kisa Google ap pwodui? Mentnan, ki fakti Google? Oubyen menm kesyon entènèt. Entènèt nan nivo kòman peyi ki ap jere, ki se Lèzetazini, kòman ansanm de peyi sa yo peye patant pou gen aksè a yon fibre optique. E ou menm ki nan relasyon entènasyonal, m panse se yon deba kanmenm ou an kontak avè l, ki se nan jeyopolitik, kòman peyi yo ka pale de sekirite jeyopolitik. Paske si peyi, yon peyi tankou Lèzetazini posede tout kontwòl nan nivo entènèt, donk kòman ou ka fè pale de sekirite? Wè. Donk, de la, ou pral konprann ke nan nivo de pwodiktivite sa yo, pa gen, ou pa ka pale de chit. Ou pa ka pale de chit nan nivo sa a. Okontrè, sa yo kontinye donk ap faktire. Mande yon peyi, pa egzanp, pou li gen aksè a Google, pratikman li peye patant. E ou pral wè konbyen Facebook peye patant a Google, se plis pase 500 milyon oubyen milya de dola. Fò m ta va revize chif yo sèlman. La mentnan, ou pa nan chit, ou toujou gen pwodiksyon. E kòman nan nivo Facebook, kòman Facebook li jenere pwofi l nan vant de done? Se sa ki fè, sa fè 3 mwa oubyen 4 mwa, patwon Facebook lan t al devan Kongrè ameriken pou l t al eksplike ke, pou l te reponn kesyon yo, pou di, bon, s on krim lè w vann done moun yo. E jodi an, sa fè pati de, ou ta menm, d on faz bokou pli konplèks de rapò de mòd de pwodiksyon ki se sistèm kapitalis lan, ki se vann, vant de done. Se rezon sa a ki fè si ou bezwen gen yon kont Gmail, Yahoo, Facebook, etsetera, ou wè mande w yon ansanm de done. Non, laj. E anpil fwa, kisa ou ye. Donk, deja ou gen 2 varyab ki se kisa w ap fè avèk laj ou, li pèmèt yo direksyone ki tip de pwodui ki ale a pwofi ekonomik ou. Genyen anpil otèl jodi an nan nivo resort pa egzanp ki achte done. E otèl sa pou yo vann pwodui yo bezwen konnen ki vwati ke lendividi, ke moun nan posede. Vwati, on va dire mark, modèl, epi ane. An fonksyon de si ou posede pa egzanp yon Sandero 2004, yo p ap envite w al nan otèl sa pou ba w koutwazi. N ap di w mèsi pou enfòmasyon sa ou pote pou nou. M panse ke jenès ayisyèn nan, se jan de bagay sa yo yo bezwen konnen. E se pou sa menm nou kreye Rik Analiz, se rankontre de jèn avèk yon lòt vizyon pou pote yon lòt kapasite bay jenès la. Dayè nou deja konnen ke nèg yo fè yon fason pou ke jenès la pa gen aksè a jan denfòmasyon sa yo. E m panse se jan denfòmasyon sa yo k ka chanje mantalite ayisyèn nan. Menm kesyon sa n ap poze l a ekonomis Stefa, e sèlman nan sans sa l ap gen yon aspè ekonomik. E ekonomis Stefa, se pou ou menm kijan ou konprann enpòtans près ayisyèn nan nan kontèks sa? Bon, e sensèman Roldy, pou mwen menm, lè ke m ap imajine e pouvwa ke laprès sa genyen pa rapò avèk travay ke l ap akonpli ann Ayiti, konparativman pou mwen menm, laprès la te ka fè mye ke sa. Paske lè n ap pran egzanp de pandemi kowonaviris la ki ann Ayiti, m panse ke laprès gon travay primòdyal, gon sansibilizasyon ke l kapab fè. M panse ke tan laprès ap itilize pou l ap bay dè moun espas pou kapab gen vizibilite, m kapab di dè popilis, paske youn nan bagay ki te fè m mal nan jou pase yo la, mwen t ap gade yon òm, yon òm dafè trè koni ann Ayiti paske l gon pase laprès. E ki tou konn Ayiti rekonèt li paske l konn abitye bat fanm. Epi m wè moun sa ka fè yon fòmasyon sou kowonaviris. E kote ke moun sa pa menm, pa ka menm pwononse le mo kowonaviris an jeneral. Sa vle di ke m panse ke sa, m panse ke laprès la te kapab itilize tan sa yo bokou pli mye. M panse ke laprès la, nan moman sa la, li te kapab itilize tan sa, non sèlman pou l fè yon pwopagann kont kowonaviris, pou l moutre moun yo enpòtans ki genyen e frajilite ki genyen tou nan dosye a. Epi tou m panse tou laprès te ka itilize tan sa tou pou fè yon presyon sou le gouvènman ayisyen. Poukwa? Paske n ap gade nou gon peyi, 80 pousan nan moun yo ap viv d'une manière, de yon ekonomi enfòmèl. Lè m ap di ekonomi enfòmèl, sa m vle di pa la? Paske gen prè de 20 pousan nan moun yo k ap travay nan endistri. Epi lòt 60 pousan de 80 pousan m ap di w yo, moun sa yo se moun yo k ap manje le jou le jou. Sa vle di kisa? Imedyatman kounye a, lè Leta ayisyen mande pou moun yo pa ret la, pou moun yo pa ret nan lari a, pou moun yo ret lakay yo, pa, pou moun yo evite sikilasyon yo, sa vle di d'autre part ou not, moun sa yo tou yo pral vin gon pwoblèm o nivo ekonomi, paske moun sa yo, yo manje se lòs nan lari a. Epi m panse ke laprès ayisyèn te kapab itilize tan sa a pou ke l fè presyon sou gouvèneman an, pou gouvènman an kreye politik piblik pou moun sa yo. M panse ke t ap mye tan ke laprès ap pran tan sa a bay moun, de seri de moun, bon, m kapab di w, ki pa menm konnen sa ap fè an aktivite. Bon, m panse ke nan sans sa a, mwen gen yon konpòteman trè trè kritik sou laprès ayisyèn nan, paske sensèman m panse ke laprès ayisyèn te kapab itilize tan sa a e bokou pli mye, à vrai dire. M panse kòlèg Stéphane nan menm lanse ke m te ye a, lè w ap gade kisa près defini kòm nouvèl. Donk, li konsidere aktè politik kòm sijè ki karakterize nouvèl. E se la a m t ap gade l. Lè m ap gade, pa egzanp, ki enterè laprès oksidantal genyen lè pou l di, pa egzanp, genyen chit nan bourse de valeur? Alòske sa, chit oubyen pwoblèm nan kesyon de pwodiktivite, li te toujou egziste. E lè n ap gade kòman sistèm lan toujou rekouri a sa k rele oubyen pwoteksyonism, lè l bezwen reyajiste l, oubyen li rekouri tou a sa k rele dènye an dat, ki se gè komèsyal. Paske ou genyen pwoblèm nan sistèm lan. Donk, sètadi te toujou gen pwoblèm de pwodiktivite. Nan sans sa, nan sans sa, kòlèg Emmanuel, ou vle di m konsa ke laprès la, nan fòm ke l kapab bay yon, nan aspè ke l bay kowonaviris la, li plis preokipe pa bourse de valeur tankou vi imèn. Vwala, donk mwen menm apwòch mwen se sa. Donk èske se lasosyete oubyen le kapital? La ou pral wè ke lasosyete li an fonksyon di kapital e non pa le kapital an fonksyon de la sosyete. Sètadi ke se pa yon kestyon ki gen rapò vrèman avèk kowonaviris, men plito bourse de valeur. E mentnan, poukisa, ki enterè laprès oksidantal genyen lè dènyè fwa Lèzetazini fè yon tès nikleyè, yon misil ipèsonik? Donk poukisa sa a li pa pibliye kòm nouvèl? Donk la ou pral wè ke nouvèl la li gen aspè lineyè li, ki se yon konsepsyon pozitivis, konsepsyon oksidantal, wè, e detèmine an fonksyon de enterè ki genyen, wè, pa rapò a lojik sa a, detèmine kisa ki nouvèl avèk kisa ki pa nouvèl, kisa ki pa dwe nouvèl. Se sa m rele yon etik de nouvèl. Wè. E mentnan nan nivo Ayiti, poukisa donk ou pral wè yo pibliye, bon, li sòti nan yon gran jounal, yon moun ki bay yon ansanm de mezi, wè, kòman pou gouvèneman an deal avèk kriz lan. E ou pral wè li di il faut que tout sektè nan sosyete a fè pati. Men sa tèl mezi son byen tèl rekòmandasyon, la ankò se rekòmandasyon popilis. Poukisa donk se popilis? Se paske, bon, ann Ayiti, popilis lan li toujou itilize yon langaj fasilisim, yon langaj politik ki de mòd. Etan done lè w ap gade kontekstyalizasyon istorik lan, ou pral gade sou Aristide, wè, etan done ou gon ideyoloji dominant oubyen lè valè dominant yo an efondre, wè, donk Leta pa ka kenbe tèt li, byen ke ou ka pale de kriz ki te genyen avèk Aristide, men ou pral wè, de notre côté, poukisa donk yo t ap mande separasyon de pouvwa? E se la pwoblèm nan kòmanse. E finalman, sou Preval, sa vin etabli kòm patwon, kòm referans politik. Donk ou ka toujou gen yon gouvèneman, minis, eksetera. Men ou pral gen de pti komite, de pti komisyon. Ok? Sa yo se, egzakteman, sa bay swit a repwodiksyon de lideyoloji dominan. Paske pa gen pwoblèm non k ap poze pou panse a wòl de Leta, rekipere le rôle de l'État. E non pa mete de pti komite, de pti komisyon. Paske ki wòl yo vrèman? Se menm jan lò, chak fwa ou gen asistana, li afebli le rôle de l'État nan kapasite an tèm de planifikasyon de politik piblik. Donk m panse ke il faut ke nan nivo sa a nou menm nou prezante kòm yon près altènativ. Se ke ou pa genyen. Deja nan rejyon ou gen apèn Telesul, ki son chèn de televizyon o Venezuela, ki nan tout, ki pa nan tout, yon ansanm de peyi nan rejyon an. Ou pral genyen de lòt chèn, de lòt près ki konsidere kòm près altènativ, se Russian Today, ki son chèn de televizyon ris. E aprè ou pral gen Democracy Now! Ki son chèn de televizyon Ozetazini. Men nan sans sa tou, m panse ke jèn ki sou rezo sosyo yo, yo gen yon travay fondamantal pou nan sans sa. Paske m panse ke yo gen pa yo tou nan sans sa pou yo fè. Mwen tande nou, e chak moun wè bagay yo nan ang pa yo, nan aspè pa yo, ke se swa nasyonal ou entènasyonal, e nou konnen jodi an ke pa gen yon peyi ki ka fonksyone san lòt. Nou se yon sèl, nou se yon sèl, e se pou sa la diplomasi ini nou, ou konprann, e kowonaviris lan se yonn nan mwayen ki montre nou kòman sa li menm li natirèl e nòmal, paske yon bagay ki te kòmanse an Azi, jodi a l mondyal, se yon mwayen pou montre nou ke Tout sa ki fèt nan yon rejyon, l ap afekte tout mond lan. Vwala poukwa ke moun ki pral soufri plis yo, se sa ki pli fèb ekonomikman. Yon jis rapèl, se a pati di moman ke ou gen emèjans di sistèm mond. Paske lè w panse a sa ki rele la peste noire, li parèt kanmenm nan emèjans di sistèm mond ki se la modènite. Li detwi plis pase 3 a 400 milyon moun an Ewòp. E mentnan yo pral rive avè l nan rejyon an. Sètadi se modènite oubyen sistèm mond ki pral vin avèk fenomèn sa a, mondyalizasyon. Reyini, mond lan vin reyini otou de, tankou se yon bagay inik. Yon pla men. Bon, m panse ke n ap gen yon lòt lè pou n pale de bagay sa, paske gen twòp bagay nou ta sipoze di. Men jodi a n ap kontinye avèk emisyon nou an. Pou ke nou pa tèlman ba l twòp bagay, paske jenès lan nou deja konnen ke y ap rete fidèl a Rick Analyse, e m panse ke ap gen lòt opòtinite pou nou esplike yo plis sou sistèm mond lan. Nou gen yon lòt kesyon ki gen, sèt fwa si se pou politològ Emmanuel ankò, e twazyèm kesyon nou pou ou se, jan ou esplike reyaksyon Lachin nan kriz la, Èske ou panse ke Oksidan ta dwe repanse kategori teyorik li pa rapò a nouvèl reyalite sosyal yo? Mwen panse wi, paske jeneralman Oksidan genyen yon aspè pozitivis pou konprann yon fenomèn sosyal. E li toujou konsidere tèt li kòm figi sijè inivèsèl, sètadi ke pote sa l genyen kòm de valè inivèsèl. Sètadi kategori oksidantal lan, kategori teyorik oksidantal lan, li wè li, li ka enpoze l pou nenpòt pwoblèm. Li wè l kòm yon resèt. Sètadi, menm yon kategori teyorik ki rezoud yon pwoblèm sosyal Etazini, donk li wè menm kategori teyorik sa a, ou ka itilize l pou rezoud nenpòt pwoblèm nan nenpòt epòk. Donk apati de sa, reyaksyon Lachin, donk montre nou lefikasite de politik piblik, se yon reflèks ki genyen nan sa. E kounye a la, ki rega jeneralman Oksidan toujou genyen pa rapò a Lachin? Se toujou yon rega ki baze sou diskriminasyon. Wè. Donk, li enpòtan pou Oksidan gon rega kritik pa rapò a ansanm de kategori teyorik lè yo vle konprann yon fenomèn k ap pase nan yon lòt espas tèritoryal. Sèt fwa si, n ap gen ankò avèk nou ekonomis Stefa, e ki se twazyèm kesyon pou ou menm ekonomis Stefa, se kijan ou konprann rapò sa nan nouvèl reyalite ayisyèn? Bon, e sa montre yon bagay ki trè klè. Se yon bagay ke m te konfime deja, e sa se yon lòt agiman m ka konfime tou. E sa montre nou ke pwoblèm, solisyon, eleman de solisyon ki rezoud yon pwoblèm k ap pase ann Ewop, k ap pase ann Azi ou k ap pase ann Amerik lan, se pa fòseman menm solisyon de pwoblèm sa, li pa kapab rezoud pwoblèm sa k ap pase ann Ayiti. Paske m pral di w yon bagay, youn nan mezi de prevansyon ke yo pran kont pandemi sa, sou le plan mondyal, se lave men w regilyèman, epi se lè yon moun enfekte, se mete moun sa an karantèn. Men, lè ke n ap gade sosyolojikman palan, n ap etidye sosyete ayisyèn nan, kòman ke ou pral mete yon moun an karantèn, lè ke nan yon chanm kay gen prè de 3, 4, 5 moun k ap viv nan chanm kay sa? Kòman ke ou pral mande pou yon moun lave men regilyèman, lè ke moun sa li gen obligasyon pou l mache de 1, 2, 3 jiska 4 kilomèt de wout avèk yon bokit sou tèt li pou l ap vin avèk 5 kilo dlo? Ok, m panse ke sa yo se, m panse ke sa yo se, m panse ke sa merite repanse. Li merite repanse paske lè ke yon solisyon ki rezoud yon pwoblèm nan yon lòt peyi, li pa fòseman menm solisyon ki pou rezoud pwoblèm an Ayiti. M panse ke gon etid sosyolojik dabò ki ta sipoze fèt, epi pou n kapab pote yon eleman de solisyon andojèn. Bon, nou sanse pral fini emisyon an pou jodi a. Men avan n fini, m pa ka kite nou ale san m pa poze nou dènye ti grenn kesyon sa. Se yon kesyon endividyèl e m panse ke pou nou menm ki gen opòtinite, ki te gen chans a etidye dan dè peyi etranje, men ki pa kont nou toujou kontinye Ayisyen, e se yonn nan rezon ki fè jodi a nou sou plato Rick Analyse, se pote sa ke nou pran kòm package de konesans, sa ke nou pa t genyen kòm konesans lè n te Ayiti, e konesans sa nou anvi pataje l avèk jèn ayisyen. Se pou sa nou di l isi a Rick Analyse pour la jeunesse haïtienne. Emmanuel, e m ap kite kesyon pou an dènye, ou konprann? Se pou sa m ap poze ekonomis Stefa kesyon pa l la avan. Èske ou panse ou menm ekonomis Stefa, ou wè w kòm yon moun ki pral patisipe nan politik ayisyèn nan, pour ne pas dire anviwon yon 5 a 10 an ankò? Kisa w pral, si wi, e kisa ou gen nan tèt ou pou pote kòm yon nouvote, kòm yon apò nan ekonomi ayisyèn nan? Bon, avan tou, Roldy, mwen se yon Ayisyen dabò. Mwen se yon Ayisyen. E sa vle di ke mwen panse, lè m ap gade pou mwen figi ki nan anbyans politik ayisyèn nan, m panse ke mwen menm, mwen mye plase. Mwen mye plase. Ok? E sa vle di ke m panse ke si ke mwen ta deside antre nan sèn politik ayisyèn nan, sa pa yon pwoblèm ditou. Men sepandan, pou le moman aktyèl, mwen plis fokis sou etid mwen, ok, e a vrè di ke menm lè nou fòme an ekonomi, men nou toujou ap kontinye etidye toujou, paske aktyèlman la, m ap etidye posiblite pou m kòmanse yon mastè, epi yon doktora. Epi fè yon nonb de tan ap fè kou nan inivèsite yo. Konprann? Epi aprè sa, paske m panse ke mwen bezwen bokou plis agiman teyorik pou m kapab etidye Ayiti konplètman. Paske pwoblèm Ayiti a, li se yon pwoblèm ki senp li ye. Se yon pwoblèm ki trè konplèks an jeneral. M panse ke m bezwen konprann, m bezwen etidye dabò syantifikman pwoblèm Ayiti, epi pou m kapab gade l avèk yon zye espitemik, epi pou m kapab pote yon pwoblèm andojèn pou li. M panse nan sans sa a, mwen bezwen tan pou m etidye Ayiti, pou m konprann pwoblèm Ayiti, pou m poze pwoblèm Ayiti, epi sa pral ban m plis kapasite pou m kapab pran de desizyon pou Ayiti. M panse ke se sa, se sa. Men pou le moman aktyèl, m panse ke m bezwen etidye Ayiti de manyè bokou pli an pwofondè. Bon, e sosyològ, politològ, e gen anpil bagay, e mwen, kesyon pa w la prale nan sans sa sosyològ la. Se kijan w wè w nan politik ayisyèn nan, nan 5 a 10 an, menm jan avèk ekonomis lan, men m a rajoute yon ti bagay, se ki konsèy ou genyen pou politisyen nou yo, pou sosyete ayisyèn nan e dan la politik ayisyèn, piske nou konnen se domèn ou, se la ou naje, se la ou santi w byen. Se ki konsèy ou ka bay pandan ke ou menm w ap prepare yon eleman de repons pou ka di nou èske wi ou aksèpte e ou konnen ke trè pwochènman w ap tounen pou vin ede e Ayiti soti nan sitiyasyon kritik sa. Bon, m panse m ap reponn pa dènyè kesyon an. Konsèy, depi w di peyi, li pa rezoud a lòt bagay, fò w gen ide, pwojè, plan, vizyon, planifikasyon pou ki bay transfòmasyon. Deja il fo fò w repanse edikasyon. Pa sèlman gade edikasyon kòm fòm d'inegalite sosyal, lè w gade aksè a. Men le fèt ke il fo w repanse, sètadi kòm pwojè, kòm pwojè, kòm pwojè. Fòk ou ta gade edikasyon o nivo de tèks yo, o nivo de chan pedagojik, mòd dansèyman. Ou toujou ankò genyen memorizasyon. Fò n ta gade kisa n ap memorize, sètadi chan yo, fò n ta revize yo. Èske se ankò de chan ewosantrik? Oubyen èske se ankò de kategori ki ekri pa Ayisyen. Sa se premye aspè. Men, lè ou gade memorizasyon, memorizasyon gon grenn bagay li fè, li pèmèt ou pwodui, li pa pèmèt ou pwodui sa k rele yon, men fè analiz kritiko-refleksiv. Men se plito li mennen ou nan pasivite, li mennen ou nan obeyisans. Donk, sou sa, kisa n ka di, se ke Lendividi, lè estrikti mantal li fòmate, se pa sèlman anndan lekòl la l pa ka pwodui refleksyon, men se nenpòt espas li ye pou l toujou repwodui sa a kòm fòm dobeyisans, piske li enkòpore l. Men èske m pral patisipe nan politik ann Ayiti? M ap di non, trè kou. Mwen wè tèt mwen tankou le grand Cheikh Anta Diop ki kite Barbares et Civilisation pou nou kòm yon gran ouvraj. Mwen wè tèt mwen pa egzanp kòm yon Jean Prasmaz, kòm moun nan Nò ki kite yon gran ouvraj Ainsi parla l'oncle, ki son ouvraj ki tann a revalorize la philosophie haïtienne à partir du vodou et de tant d'autres grands écrivains. En Amérique latine, nou genyen Enrique Dussel, ki son gran latino-américain ki pwodui plis pase 60 liv. Youn nan pi gran eritaj ou genyen. Nou genyen Presbish, ki son gran ekonomis, ki kite yon konsèp anndan chan epistemolojik ekonomik ann Amerik Latin, ki se konsèp de peyi periferik. Donk, mwen wè plis kontribisyon m ka ale nan de lòt sans. Antouka, n ap di nou mèsi e paske nou te aksèpte envitasyon Corvée TV pou n te vin patisipe nan Plato Rick Analyse. N ap di mèsi yon lòt fwa ankò a ekonomis Stepha Pierre pou kontinye met konesans sou ou paske Ayiti bezwen de moun tankou nou. Ayiti bezwen jenès li, Ayiti bezwen pitit li paske se nou menm pou ki chanje imaj lakay. E mèsi a tout entènot Rick Analyse yo. Se te yon plezi pou m te avèk nou jodi a nan Rick Analyse. E nou panse ke semèn k ap vini, nou gen sipriz pou nou, nou gen lòt bagay pou nou. Toujou rete fidèl a televizyon an. Jèm paj nou yo sou Facebook, jèm Rick Analyse sou Facebook, sou Twitter, sou Instagram, sou YouTube, pou nou ka toujou rete aktyalize a tout sa ke Rick Analyse ap poste pou nou. E n ap di l ankò, n ap toujou kontinye di l. Se te votre présentateur, Julien Roldy. Rick Analyse pour la jeunesse haïtienne. Merci.